Hey, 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 don't go, don't go nowhere, don't go nowhere. Ou menm ki la, si ke ou te al pran training mwen an, eseye training mwen an. Si ou te eseye free trial training mwen an, silvouplè, m ap tann, m ap tann yon videyo nan men w, nan WhatsApp kounye a la, nan 305 846 96 46. Si ke ou pat, si ke ou pa voye yon videyo, m genyen lòt leson ke m ap bay trè pwochènman, m ap bloke w sou li, ou p ap kapab patisipe ankò ansanm avèk nou nan kenenpòt free trial ke nou genyen k ap vini trè pwochènman. Now, sa vle di si ou menm ki la anba live sa a jodi a la, si ou te patisipe nan youn nan moun ki te rive jwenn pozisyon e chans e opòtinite pou te kapab patisipe ansanm avèk nou nan free trial, nan free trial, nan esèy de klas ke nou te bay 2021 an. So, ou menm ki la, si ke ou te jwenn chans pou te patisipe ansanm avèk nou, ale nan 305 846 96 46, fè yon ti bout videyo kote w ap eksplike nou how ecstatic ke klas sa te ye, kòman ke ou te benefisye l, kòman ke ou te renmen l, kòman ke ou te adore l. Si w te renmen vrèman vre klas sa ke nou te fè a, 2021, si w te damou l, si w te apresye l, si w te rive nan yon moman kote ke ou te santi ke te gen bagay vrèman vre, fè yon ti bout videyo kounye a la, jodi a la. Paske m gen nouvo bagay ke m ta renmen ba ou goute toujou. Tankou nou gen yon pwogram espesyal pou moun ki entènasyonal e ki moun ki nasyonal o peyi Etazini, ou menm ki ta renmen rive fè de seri de bagay ekstraòdinè, nou gen yon pwogram ke m ta renmen ba w goute tou. Now, si ke ou pa patisipe ansanm avèk nou pou voye yon ti bout videyo pou di Mister One, m te eseye pwogram nan, monchè, gen bagay. So, m ap fè yon ti bout videyo, voye ba ou Mister One, epi m ap di Mister One, hey, monchè, klas la te bon, monchè, si yon moun pa pran klas la, lavi l p ap chanje. Ok? Si w santi klas sa, yon moun te nesesite, yon moun te merite pran l, yon moun bezwen l pou l viv, yon moun bezwen pou l lave sèvo l, yon moun bezwen pou l kapab vin devni yon lòt tip de moun demen si Dye vle, fè yon ti bout videyo voye ban mwen. Now, ou menm ki la anba live la, m pral legliz kounye a la. Mesye, gade jan m fre. In fact, I'm so beautiful, oubyen I'm so handsome. I'm gonna use the word beautiful. I'm so beautiful, m rive nan pozisyon kote ke dèfwa m gade m, I fall in love with myself, I love me so much. Si w pa renmen tèt ou, ou p ap janm rekonèt ki tip de moun ke ou ye. Ou dwe damou tèt ou, epi de la pou w kapab jwenn pwoblèm pou rezoud nan tèt ou. So, I love myself because m wè pwoblèm mwen, m konn sitiyasyon yo, m ap chache solisyon chak jou. Dèfwa m konn wè pwoblèm nan mwen menm, li strese m, li deprese m, tout tan m pa jwenn yon solisyon. Konbyen nan nou ki toujou chita pou n al chache pwoblèm ke nou wè nou genyen? Dèfwa nou pran pòz nou twò konnen, sa se yon pwoblèm ke li ye. Dèfwa ou pa fè sa w dwe fè a byen, sa se yon pwoblèm ke li ye. Dèfwa ou pa chache konnen plis, se yon pwoblèm ke li ye. Dèfwa sa w ap fè a pa fèt byen, se yon pwoblèm ke li ye. Èske se manti m fè? Se yon pwoblèm ke li ye. Mwen menm ki pa yon egare, lè m jwenn pwoblèm sa yo nan mwen menm, m chita m retounen bak, m al aprann kòman pou m fè l byen. Now, si w se yon moun, ou se yon jèn ayisyen, nenpòt tip de moun ke ou ye a, si w se yon jèn ayisyen kounye a la, rèv ou se pou chache konnen ki pwoblèm ke ou genyen nan ou menm. Petèt ou pa tèlman bon nan matematik. Ou pa tèlman bon nan matematik, men ou ta renmen devni yon enjenyè. Now, ou deja konnen ke se echwe ou pral echwe. Bon, ou pa tèlman fò nan matematik, ou pa renmen matematik, ou pa gen pasyon pou matematik. W al aprann jeni, kisa k pral rive? Ou pral echwe. Kisa w bezwen fè dabò? Se chache bati yon pasyon pou matematik, chache bati yon pasyon pou jeyometri, chache bati yon pasyon pou modèl bagay sa yo, m garanti w ke w ap reyalize siksè, and it's gonna be nothing else but greatness. Anpil moun ta renmen vin devni enfimyè. Oh, m ta renmen devni yon enfimyè. M ta renmen devni yon doktè. Wi, ou ta renmen devni yon doktè, men èske w renmen sijè sa yo? Èske w renmen sijè bagay biyoloji? Èske w damou bagay sa yo? Non, gen anpil moun ki pa renmen yo. Gen anpil moun ki pa renmen etidye. Si w pa renmen etidye, mete nan tèt ou ke se echwe ke ou pral echwe. Rezon ki fè m ap pale ansanm avèk ou la, se paske lavi depan vrèman vre, èske w vle yon bagay tout bon vre? Èske w wè kote m ye a? Lavi depan de èske w vle yon bagay tout bon vre? Èske w pral fè bagay sa avèk tout pasyon w? M pral di w poukisa m di w sa. Paske bay serye, depi w pa renmen yon bagay, ou p ap kapab fè l byen. Travay sa ke ou pa renmen an, ou pa kapab pèfòme byen nan travay la. Rezon ki fè w pa kapab pèfòme byen, se paske w pa renmen sa w ap fè a. Ok? Si w te renmen sa w ap fè a, ou t ap fè sa w t ap fè a sipè byen, menm bòs la t ap rive nan pozisyon kote l peye w ekstra lajan paske w ap byen travay. Now, ou tèlman pa renmen sa w ap fè a, ou rive nan pozisyon kote. Sa pase, brother. So, ou rive nan pozisyon vrèman vre ke ou pa kapab konprann vrèman vre kisa k anpeche w reyalize siksè nan lavi w. M di w guys, listen, it is possible for you to become successful. Ou kapab reyalize nenpòt sa w vle genyen, ou kapab devni moun ke w vle devni, but ou pa konnen pwoblèm ki anpeche w la. Pwoblèm ki anpeche w la, anpil fwa se yon mank de pasyon pou sa w ap fè a. Now, se pa sèlman mank de pasyon. Dèfwa nou gen mank de konesans, dèfwa nou gen mank de pasyans, dèfwa nou gen mank de pèseverans, dèfwa nou gen mank de vle bagay la tout bon vre. Yes, ou pa konnen kisa m ap di w la, petèt kounya la ou pral ache konnen kisa m ap di w la. Guys, let me tell you one thing, my brothers and sisters. My goal is to leve w. Rèv mwen se pou m leve w. pou m retire w. Si w panse se vann mwen vin vann ou yon klas la, yow, ou pa menm bezwen rele m pou vin pran klas nan men m. Si w panse se yon sèvis m ap vann ou senpleman, ou pa menm bezwen rele m pou pran sèvis nan men m. Rèv mwen se pou m fè w konnen li posib. Se pou m fè w konnen ke ou plis pwisan ke jan w panse a. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke gen lòt Ayisyen ki fè l, ou kapab fè l tou. Rèv mwen se pou m fè w konnen piske se yon lòm ou ye, ou kapab reyalize siksè. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke ou pa yon chyen, ou se yon lòm. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke ou tèlman gen pwisans w ap gaspiye yo. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke it is possible for you to become successful. Rèv mwen se pou m fè w wè siksè devan zye w. Se senpleman manyen pou manyen l pou pran l. Rèv mwen se pou m fè w wè pòt siksè a, se sèlman frape pou frape pou siksè ouvri pou ou. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke, look, siksè there, se ou menm ki pou ale pou al pran l. Rèv mwen se pou m fè w konnen ou menm se siksè ke ou ye. Se aksyon ke ou pran an ki konvèti an siksè. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke tout enèji nan mond lan apatyen a ou menm. Se ou menm ki pa pran yo. Rèv mwen se pou m fè w konnen ke gen pakèt fason ke moun kapab fè siksè sou latè. Ou pa chache pran youn nan yo. Se mwen menm ki la ansanm avèk ou, non m se Ron, mwen se yon expert nan marketing, mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo fè siksè. But the thing is, m pa yon gourou ki vini chache lajan nan men w. M se yon gourou ki vini ki di w konsa, listen, hey, mwen fè siksè vrèman vre, m reyalize siksè, gen rezilta, but mwen pa kapab fè w fè siksè tout tan ke ou pa konnen ke siksè posib. Gen yon bagay yo rele belief. Nan tout relijyon, m tande nèg yo ap pale de belief. You need to believe in yourself. Believe nan Bondye, ke Bondye kapab fè tèl bagay epi Bondye ap fè l. Sa pi rèd la, menm vodou di konsa, si w pa believe nan sakreman k ap fèt la, oubyen nan entèpelasyon k ap fèt la, vodou a di konsa, si w pa believe nan li, li p ap rive reyalize. Sa vle di gen yon pouvwa nan belief ke nou pa konnen. Wi, gen yon pouvwa nan belief ou pa konnen. M pral di w, belief la tèlman pwisan, vodouyizan an kanpe li di konsa, si ke ou pa kanpe pou believe nan sa k ap fèt la, nan sa w ap fè a, nan sa ke dyab la ap pwopoze a, nan sa ke dyab la ap pwoklame oubyen sa ke li menm l ap manifeste a, vodouyizan di si w pa believe, nothing is happening. Lè w rive nan legliz, legliz kretyen an, pastè a di konsa, listen Mister One, you know what? Depi w ap priye, ou pa believe nan Bondye, ou pa believe nan sa w ap mande Bondye a ke l kapab reyalize, anyen p ap reyalize. M di ok, well, believe se yon gwo bagay ke l ye. M wè, sa se bagay yo ta dwe ansenye nou lekòl. Nou ta dwe gen yon klas espesyalman ki rele, entwodiksyon sou belief. Wi, nou ta dwe gen yon klas espesyalman sou belief. Paske tout sa k fè majorite moun nan peyi pòv ki pòv yo, se paske yo pa believe ke yo kapab reyalize. Depi w rive an Ayiti, ou di nèg yo, hey, ou kapab reyalize siksè, mwen menm demen se m ap fè siksè. Nèg yo panse w fou, paske yo pa panse ke siksè posib vrèman vre. Yo panse pou yon moun fè siksè, petèt fòk li al vann tenten, fòk li al vòlè, fòk li nan kase kay, fòk li nan this, fòk li nan that. Yes, se sa nou genyen nan peyi nou, paske nou pa gen belief vrèman vre. Belief, introduction to belief. Poukisa yo ta dwe bay yon klas entwodiksyon pou belief? Paske nou pa believe. Nou pa konprann sistèm belief la. M gon pastè ke m t ap pale ansanm avèk li, m di misye, listen, why, well, ou vle di m ke mwen menm k ap di mwen menm k ap priye Bondye a, si m pa believe, si m pa believe nan Bondye, si m pa believe Bondye kapab fè yon bagay, si m pa believe ke l posib, si m pa believe ke Bondye fè l deja pou yon lòt moun, li p ap reyalize pou mwen. Pastè a di konsa, si m pa believe, it's not going to happen. M di, ok, wow, yes. Misye ap pale gwo bagay. Paske mwen menm, mwen dwe believe. Se la menm choz pou tout sa w vle reyalize nan lavi w. Ou ta renmen, hein, ou ta renmen rive reyalize siksè nan lavi w, premye bagay, fòk ou gen believe nan pwòp tèt pa w. M di w sa, nimewo 1. Bondye di konsa, premye bagay ke ou dwe fè, ou dwe believe nan tèt ou. Premye bagay se believe nan tèt ou. Dezyèm bagay se pou w believe nan sa ke ou pral fè a, nan sa ke ou pral antreprann nan. Ou dwe believe sa w ap antreprann nan kapab fè w fè siksè. Ou dwe believe si w aplike l, w ap reyalize siksè. Ou dwe analize e mezire siksè ke yon lòt moun fè avèk sa w ap antreprann nan. Si ke yon lòt moun reyalize siksè, mwen wè lòt moun nan fè siksè a, m believe ke siksè è posib, I will make it happen. It is crazy, right? So, I just love it. God is amazing. Paske Bondye kreye latè avèk pakèt bagay, plis pakèt konesans. E Bondye tèlman ban nou konesans, lòm pè itilize konesans yo. Nan relijyon kretyèn nan, gon pil konesans nou te kapab itilize, nou pè itilize yo. Ou wè Satan ap itilize yo, ou wè lòt relijyon ap itilize yo. Lè kretyen, nan kretyen ki di ke se yo menm ki tout moun Bondye, nou pa itilize yo, nou pa itilize. Look, Bondye di konsa nou dwe itilize self-conscious mind nou. It is powerful. Non, nou pè itilize de. Your self-conscious mind is powerful. Donk, si m ta rete la m fèmen de grenn zye m di, listen, yes man. M ta renmen gen yon Lamborghini, pero el diablo. M ta renmen, sa se yon vizyon ke li ye. El diablo ke se yon vizyon, mwen gen yon vizyon pou m gen yon Lamborghini. Genyen yon Lamborghini, gen yon vizyon de yon Lamborghini, se pa yon bagay dyabolik ke li ye. M kapab al dòmi, m fè yon rèv, m wè m ap kondi Lamborghini an. Se pa yon bagay dyabolik ke li ye. Sa se yon vizyon ke mwen menm mwen genyen. Mwen gen yon vizyon Lamborghini. Now, kote bagay la bèl la, se lè kote mwen menm mwen pral itilize konesans fizik mwen, kote m pral chita, m pral di konsa, listen, yes. Yo te montre m matematik, yon Lamborghini koute 300, 400 mil dola. Pou m achte yon Lamborghini 300 mil dola, m pral bezwen rive nan yon pozisyon pou m fè 300 mil dola. Pou m fè 300 mil dola, men sa m ap fè pou m kapab fè 300 mil dola, men nan konbyen tan ke m dwe fè l pou m kapab reyalize l. Si ke m aplike tout sa m di yo la, m ap reyalize l san okenn mank. Ebyen, rèv mwen chak jou Bondye mete fòk mwen al peche. Lè m leve pou m al peche, fòk mwen kenbe pwason. Si m kenbe pwason, m konvèti yo an ajan. Ebyen, pa gen okenn fason pou m pa fè siksè. It's crazy. It is crazy. Look, guys. Look. Youn nan rezon ki fè m di majorite moun, 90 pousan moun ki fè biznis p ap reyisi e pa reyisi, p ap janm reyisi, yo p ap janm kapab reyalize reyisit. Ou pa gen mantalite siksè. Look, ou pa genyen yon mantalite. Look, gade. Tankou yon ti Ayisyen ki genyen 24 an, a laj de 24 an, mwen gen 25 an kounye a, a laj de 24 an mwen gen machin sa a. Yon jèn Ayisyen, yon ti nèg nwè kon tè, hein? Hein? Yon ti nèg nwè tankou mwen menm, silvouplè. Silvouplè, wi, koute silvouplè. Yon ti nèg nwè tankou mwen menm, ki soti nan yon peyi pòv, manman m pòv, papa m pòv, m rive reyalize m ap kondwi yon machin 300 mil dola. Increíble. Increíble. Comment es posible? Non, kòman ke sa rive reyalize posib? Yon ti nèg nwa, ok, ki soti nan yon peyi pòv, kite m ouvè sa pou nou kapab wè, ki soti nan yon peyi pòv, m pral soti la, se legliz m prale, m di konsa kite m fè live la, paske gen bèl limyè la, m di kite m fè bagay yo la, pou m kapab soti byen. Yon ti nèg nwè ki soti nan yon peyi pòv, silvouplè, gade silvouplè avèk anpil pasyans e pèseverans. Yon ti nèg nwè ki soti nan yon peyi pòv, silvouplè, avèk anpil pasyans gade, m ta renmen pran anpil tan, pran pasyans pou kapab gade silvouplè. Yon ti nèg nwè ki soti nan yon peyi pòv, menm jan avè w ki pale menm lang avèk ou, rive reyalize sa. Kisa k pa posib pou moun reyalize? Ki moun ki kapab kanpe ki di Mister One e li pa posib, mwen eseye, e anyen pa posib, m pa kwè l posib. Bro, look, ou just pa fè l byen. Majorite nan nou menm les Haïtiens et les noirs, espesyalman tout les noirs, m ap pale an jeneral, nou gen plis pwoblèm mantal ke anpil lòt ras sou latè. M pral di w kòman nou fonksyone. Moi, je suis noir, je suis haïtien, oh, moi, je suis haïtien, je suis noir, et je peux faire this and that. Ok, good, no problem. Look, ou ta renmen rive nan yon pozisyon kote ke vrèman vre, oh my God, Mister One, m ta renmen reyalize gwo nonb dajan nan lavi m, men pou m reyalize gwo nonb dajan, kòman pou m fè? M di w konsa, monchè, Mister One ke ou wè k ap fè 100 000 dola le mwa, pou l fè 100 000 dola, li depanse 20 000 dola nan marketing. Woy! Sa se anpil lajan! Woy! Sa se anpil lajan! Mister One pa t kòmanse konsa. Mister One te kòmanse kote l ap fè 500 dola le mwa. Li te kòmanse kote l vin tonbe 1000 dola le mwa. Li te vin tonbe yon kote kote l ap fè 2000, 3000 dola le mwa. Sa vle di, marketing se plis ou depanse, plis moun ou target, plis moun ou target, se plis lajan ke ou fè. Plis byen website ou an fè, se plis lajan ou kapab fè, plis moun ou kapab pran atansyon yo. Se konsa marketing nan ye. Men, youn nan bagay ke nou gen lakay nou, nou pa renmen depanse pou nou fè yon bagay byen. Les Haïtiens, les Haïtiens, frè m, sè m, look, nou toujou ap chache ti kote a raz. Oh, m pral chache yon ti kote pou m jwenn li pi ba pri. M ap jwenn yon ti kote pou m jwenn li pi ba pri, wi. Ou echwe. Pero el diablo, li pral soti yon kote l soti, li t al yon kote l al fè yon ti tenten, li echwe nan li. Li pral soti kote l soti a, vòlè pa m. L ap mache di, monchè, m te eseye fè yon bagay, li pa t mache. Pero el diablo, si tú no tienes mente, dígame. Si se pa yon moun ki pa gen sèvo ke ou ye, ou pa kapab voye zye w pou wè sa w t ap fè a byen. Ou pa kapab wè avèk de grenn zye w ke sa ke ou ap fè a, èske l te fèt byen. Majorite antreprenè ki fè siksè ap di w sa trè byen. Chak jou y ap analize èske y ap fè sa y ap fè a byen. Chak jou y ap chache konnen èske sa yo genyen nan men yo a, èske l byen fèt. Chak jou y ap chache konnen kòman pou yo rive reyalize l byen. Chak jou y ap chache konnen e konekte avèk moun k ap fè l byen. fòmil. Tout moun sa yo nèt an jeneral ki fè siksè dan lavi, moun sa yo kapab kanpe an gran jan yo di w sa, san okenn difikilte, san okenn traka. Y ap di w ke pou w menm reyalize siksè, ou dwe fè yon bagay byen. Ou pa fè l byen, w ap echwe. Tout sa w fè mal, w ap tonbe mal. Tout sa w fè byen, w ap soti byen. Tout sa w ap mal fè, w ap fè l, w ap soti mal, e pa vre? W ap fè l byen, w ap soti byen. Si ke ou vle reyalize siksè tout bon vre, dan le kòmansman, nan tout sa ke w ap fè, se chache fè l byen. Youn pou ki rezon majorite moun ki kòmanse yon bagay dan le kòmansman yo echwe? Yo mal kòmanse dan le kòmansman, epi lè yo rive nan mitan, yo jwenn yon difikilte, epi yo tou kite. Now, majorite antreprenè ki gen bon sans avèk bon jan konesans nan whatever ke y ap fè a, nèg sa t ap retounen back, l al chita, li di ok. Ou kwè sa m ap fè a byen fèt silvouplè? Èske kote m ye nan pozisyon kote m ye la a, kote m ap aplike a, teknik, estrateji, metòd ke m ap aplike yo, ou kwè m byen aplike yo? Ou kwè m byen mete yo? Ou kwè vrèman vre se bon bagay ke yo ye? Ou konprann? Ou dwe chache konnen. Look, m te eseye fè yon bagay, li pa t mache. M pa fè l byen. Lè w ap pale, mezanmi, moun ki te lekòl Ayiti, silvouplè, moun ki pa konnen kiyès mwen ye, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, mwen bati store pou Ayisyen, mwen ansenye nou kòman pou nou kapab fè massive siksè online menm jan ansanm avèk mwen, kòman pou gen yon biznis online. Se pa mwen menm k ap fè w fè siksè, m pa kapab fè w fè siksè. Ou kapab fè tèt ou fè siksè. But m kapab mete w nan pozisyon, bati yon store pou ou, mete pwodui sou li, bon jan pwodui, bèl design, sikoloji de koulè. Epi nou pwograme store a pou l voye email otomatikman, text message otomatikman bay kliyan aktyèl. Gen yon dam ki rele m, li di, Mister One, èske store m nan gentan voye mesaj email bay tout moun lemond antye? M di, chè madam, store pa w la pa kapab rete pou kont li l ap voye mesaj otomatikman bay moun. Se moun ki vini sou store a, store a kolekte enfòmasyon oubyen data moun sa yo, store a itilize data sa yo pou l rekonekte avèk moun yo. Si ou pa gen moun ki kite data yo nan store a, ou p ap kapab voye email otomatik bay moun. Les Haïtiens, on dwa chache konprann. M konnen nou soti lwen pou nou kapab vin konnen kòman lavi fonksyone, men nou kapab itilize sa yo rele lojik tou pou nou viv. Nou pa kapab viv senpleman sou konesans, nou dwe viv avèk lojik tou. Mister One, èske m kapab fè siksè? Ou pa bezwen koze m se, ou pa kapab vin poze m kesyon sa, sa se yon bagay lojik, moun kapab fè siksè. Poukwa ou poze m kesyon kòman moun pa kapab fè? I pa bon papa, ou pa kapab itilize vi w sèlman sou konesans, ou dwe itilize lojik. Mister One, èske moun fè siksè nan vann? Pero el diablo, m ap ba w kout pwen nan tèt. Pou ki rezon m ap ba w kout pwen nan tèt? Paske ou dwe lojikman kapab fè ti analiz sa. Èske moun pa kapab fè lajan vann online? Wi! Sa se yon bagay lojik ke li ye. Moun ap vann tout lajounen. Ki moun ki vann plis sou entènèt la? E pa yon moun li ye? Jeff Bezos. Non, se an espas ke l ap viv. An espas Jeff Bezos ap viv. Ou pa kapab ap poze m kesyon. Gen de seri de bagay ki dwe lojik. Lòt bagay ankò, se pa konesans pou m ta dwe ba ou. Look, ou pa ka rive kote yon nèg pou di nèg la fè yon store pou mwen, san ke ou pa mande nèg la pou nèg la ba ou gade store ke l fè deja. Non, non, non. L ale, ou vini ou di l konsa, men tèl pri ou fè l la nan yon lòt kote, li jwenn li pi ba pri, li pa menm mande moun nan pou moun nan ba li wè store ke l fè deja non. Pi ba pri a. Li pa menm bezwen konnen pou ki rezon l pi ba pri, pou ki rezon l pi chè non. Nou pa mande sa yo. Depi nou jwenn pi ba pri, nou just fonse sou li. Look my brothers and sisters, se sa k fè nou echwe nan lavi. Look, lè w rive yon kote yon moun mande w 100 dola pou yon bagay, mande l why, pou ki rezon 100 dola? Yon moun mande w 200 dola pou yon bagay, mande l pou ki rezon 200 dola. Yon moun mande w 400 dola pou yon bagay, mande l pou ki rezon 400 dola. Tout gen valè pa yo. Tout gen rezon pou kisa li plis chè, oubyen pou kisa li ba pri. Look guys, si nou te itilize lojik, nou te gentan pèp ki plis rich sou latè. Si nou te itilize lojik, nou t ap plis rich sou latè. Non, nou pa itilize lojik. Nou itilize sèlman konesans. Se sou konesans nou pran aksyon. Oh, monchè, m konnen 200 dola pi ba pri, kite m pran l pou 200 dola pito. Paske 200 dola. Ou pa kapab rive nan yon pozisyon kote ke w ap fè lajan avèk yon mantalite sipè grav konsa, li mal. Ou pa kapab. Rele m nan 305 846 96 46, 305 846 96 46, mesye de web secret yo pa anba live la jodi a la. So m ap mete nimewo a 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen. E ou kapab rele m kounye a la, call me at 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, rele m kounye a la. So, mwen kapab bati yon store pou ou, epi m kapab ba w eseye yon klas tou, eseye, epi pou w kapab goute, ok? Pou w kapab di Mister One, I love it, oubyen if you don't, you can say you don't. But, youn nan bagay ke m mande tout moun ki te eseye klas dènyèman la a, m bay anpil moun eseye klas la, anpil moun renmen l, m wè kòmantè. But the thing is, m ta renmen pou chak moun ki te eseye klas la voye yon videyo ban mwen. Di Mister One, di m tout sa w renmen nan li, tout sa w pa renmen. M pa gen pwoblèm. I don't care. Di Mister One, nan videyo, I wanna see your face. I just want to see your face. Poukisa m bezwen feedback ou? M pral di w pou ki rezon. Sa pral ede m pou m bay pi bon sèvis, pou m bay bagay la plis byen. Kote w pa t konprann, si m te kouri twò vitès sou klas la, si m te pale twò vit, si aksan m pa t byen tonbe, kenenpòt pwoblèm nan, sa ap ede m ansanm avèk li. Se pou rezon sa m mande w li. Voye yon ti bout videyo. Di Mister One, m te eseye klas la, si yon Ayisyen ta pran klas sa, si tout Ayisyen ta pran klas sa, lavi Ayiti ta dwe chanje totalman. It is possible, right? So, you can do that. Men, si w pa fè l, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. You know what I'm going to do? The next time, ou p ap jwenn access. Otomatikman, m ap block tout email address ki te kòmante, ki te antre nan premye fwa yo. Si yo pa t voye okenn mesaj ban mwen, si yo pa t ban mwen yon feedback, paske se pou sa m te ba w eseye l, poukwa ou pran konesans lan, ou pa ban m feedback? Hein? Nou egoyis anpil lakay nou, nou dwe fè feedback tou pou nou kapab ede nou ranje bagay la. Anpil fwa nou pran konesans lan, nou pa bay feedback. Les Haïtiens, on dwa bay feedback. Nou dwe bay feedback. Èske nou dwe bay feedback pou mwen menm kapab fè yon pi bon travay. So se feedback ou an ki pral ede m ranje pwoblèm ke ou wè genyen an. Non, ou pito al kritike petèt si ou wè yon pwoblèm, ou pa pote yon solisyon. Like, an nou feedback pou nou kapab. I know my class is ecstatic poetry. Si yon moun pran klas mwen an, mwen menm m ap di l, in the name of Jesus Christ, m ap frape lestomak mwen. This class, si yon moun pran klas mwen, li pa fè siksè, ou p ap janm reyalize anyen nan vi w pou tout rès vi w. Kon sa m pa di a, m pa kapab kanmenm di l. Nan kòmansman yon klas, premye travay m fè, se devlopman pèsonèl. Se yon sòt de preparasyon, yon sòt de background, yon fondasyon. Ou pa wè yon building k ap fèt, ou wè l gen fondasyon, se yon preparasyon pou l kapab kenbe 100 etaj, wi. Ebyen, se sa m fè, dans le commencement du classe, kisa Mister One fè? Mister One fè yon sòt de preparasyon, yon sòt de preparasyon mantal pou w kapab prepare w pou w anvi fè siksè. Now, dezyèm bagay ke m fè, m antre nan entwodiksyon de biznis lan. Paske yo di konsa, lè w fin prepare, ou dwe prepare an dezyèm etaj pou w kapab entwodui tèt ou a sa w pral fè a. Napoleon Hill avèk tout yon lòt antreprenè ameriken, avèk tout yon otè osi ameriken, kanpe li di konsa, tout sa ke w ap fè nan lavi, si w pa konnen l byen, ou p ap reyisi nan li. M te retounen m al poze tèt mwen kesyon, gon mesye yo rele Dan Kennedy, m retounen m al li liv misye, liv sa rele, Siksè kite tras. Dan Kennedy konsa pa janm antre nan yon biznis tout tan w pa konnen l byen. Li di konsa fòk ou chache konnen egzakteman what are you going to get, what are you going to do in order for you to become. Sa vle di konsa ou pa konnen sa w ap fè a byen, ou p ap reyalize siksè. Men se verite wi. Paske si w pa konnen kisa p ABCD, èske w kapab li yon fraz? Non, ou pa kapab paske w pa konnen ABCD. Now, bazik bagay yo se yo menm ki pral fè w reyalize kisa? Siksè. Ebyen pou reyalize siksè, fòk ou konnen les bases. Ebyen se pou sa m di w la wi. Dans le commencement du classe, kisa Mister One fè? M fè yon sòt de preparasyon mantal, yon sòt de devlopman pèsonèl epi pou w kapab reyalize masiv siksè. 305 846 96 46, 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, rele m pou vin reyalize siksè, pou kapab pran lavi w mennen l nan yon lòt pozisyon. Now guys, youn nan bagay ke m ap di, e gon nèg ki di yon bagay anba live la, let me tell you one thing, ou pa, e ou menm se yon moun ki petèt e ou just vini pou kapab di anyen. M ta renmen pou site non moun ou an ki vini an, ki pa aprann nan, paske m ta renmen fè sèvo l. Paske youn nan bagay ki trè enpòtan, depi w pa gen sèvo brother pa m ou pa kapab reyalize siksè. Moun sòt pa fè siksè. M pral di w pou ki rezon m di w sa. Depi w sòt, ou twò konnen, ou twò konnen, ou pa chache konnen kisa w pa konnen. Ou pa chache analize yon bagay trè byen, ou pa kapab reyalize siksè. Konbyen moun ki fè restoran ki echwe? 90 pousan moun ki fè restoran echwe. 90 pousan moun ki fè otèl echwe. 90 pousan moun ki fè yon store fizik echwe. 90 pousan moun ki fè yon building echwe. 90 pousan. Se ke depi ke ou pa gen sèvo pou yon bagay, ou pa kapab fè l paske ou pa prepare. Majorite nèg ki vin aprann, m kapab di w 90 pousan moun k al aprann nenpòt klas pa aprann. Yo pa janm rete jisko bout di klas. Yo pa janm rive jiska finilma. M kapab di w 90 pousan moun ki pran klas la menm pa pran egzamen an. I know it. 90 pousan moun ki pran klas mwen pa pran egzamen an because yo pa prepare, yo pa menm rive nan mitan klas la menm paske yo pa gen pasyans. Lèzòm pa gen pasyans pou yo aprann men yo toujou ap panse a lajan. Lèzòm pa gen pasyans pou aprann, men yo toujou ap prepare pou yo kapab panse a lajan. I wanna be rich, but look, 90 pousan moun ki rive echwe nan lavi, rezon ki fè yo echwe se paske yo pa aprann. E, look, guys, it's crazy. How is it possible pou mwen m achte yon machin 300 mil dola, avèk lajan ayisyen m pral achte l? Konbyen ayisyen vin pran klas nan menm mesye? Majorite ayisyen k ap gade m se ayisyen ki Ayiti, Pòtoprens wi papa. Konbyen Ayisyen ki rive, ki pran klas nan men m aktyèlman la? Di m konbyen Ayisyen ki pran klas nan men m? Pou m ta rive pou m achte yon machin 300 000 dola, pou m gen kay, pou m gen apatman, pou m gen real estate, pou m gen tout bagay sa yo, ou ta dwe malad nan tèt. M gon bagay ke m konnen, m konn fè. Now, èske ou menm ou pral pran l ou mete l an pratik? Èske ou menm ou pral aplike l? Èske ou pral eksperimante l? Majorite moun echwe nan mond de eksperimantasyon. Lèzòm pa gen pasyans pou yo eksperimante yon bagay pou yo reyalize siksè. Piske w pa gen pasyans pou siksè, ou pap kapab reyalize l. Siksè mande fòk ou rive nan yon pozisyon. M gon frè m ki gen yon legliz bò pa m, Junior Rico. Frè m gen legliz. Ok, nou an ras trè relijye. Ok, mwen menm se mizilman m ye, but m pa gen pwoblèm pou m al nan kretyen paske yon mizilman se yon bon jan grenn kretyen. Nou just pa adore Jesus Christ. Nou pa bay Jezi tout bagay yo, se Bondye nou bay glwa. Nou di Jezi se yon pwofèt ke li ye. Ou konprann? Men nou pa di Jezi ke Jezi se Dye. Lè kretyen di konsa, Jezi se Dye. Lè mizilman di Jezi se yon messenger, se yon mesaje ke Jezi ye, Jezi se yon pwofèt ke li ye. Nou pa gen anyen pwoblèm. So m toujou ale nan legliz frè m, m adore Bondye nan legliz frè m, m met ajenou m kriye nan pye Bondye nan legliz frè m, m bay donasyon pou Bondye nan legliz frè m, e m ap konstwi yon legliz Bondye pou frè m pale nan li. In the name of Jesus Christ. M ap konstwi yon legliz de Dye pou frè m pale e preche nan li. Nan chak peyi pou misye al preche. In the name of Jesus Christ. Trè pwochènman la m gon bèl donasyon pou m bay legliz sa. So pou montre w ke I love God. I love it, hein. 305 846 96 46, nimewo telefòn mwen se la. Se la ke ou kapab kontakte m, rele m epi m ap montre w egzakteman kòman pou reyalize siksè. Siksè posib. Lèzòm pa gen pasyans pou siksè. Nèg la fenk kòmanse, li poko menm aprann, l ap tann pou l al fè lajan. Que te vas pa'l diablo. Kòman ke ou menm nan sèvèl ou, ah, pero el diablo, hein. Kòman ke yon moun pral mete nan sèvèl li, nan zòrèy li, moun nan pral mete nan zòrèy li, nan je l, nan bouch li, nan nen li, nan sans li, oh m pral reyalize siksè san ke m pa aprann anyen. Eh non papa, non. Ou pa kapab reyalize siksè san ke ou pa aprann kisa ki fè moun fè siksè. Ou pa aprann le fondation du succès. Kòman ke ou pral fè fè siksè? Oh Mister One, m pral fè fè siksè. Non, ou pap fè siksè paske ou pa gen fondasyon pou siksè. Siksè, why? Siksè se kote ou gen yon bagay pou vann. Men bagay w ap vann nan fòk ou byen konnen l wi pou vann li. It's crazy, right? Siksè, moun kapab reyalize siksè. Tout moun nèt sou latè kapab reyalize siksè. Men pou w rive reyalize siksè, ou dwe gen yon bagay pou vann. But si ke bagay sa w gen pou vann nan, ou pa menm renmen l, ou pa menm konn kòman pou w eksplike l, ou pap kapab vann li. Se sa fè Napoléon Hill di konsa, tout sa w ap fè, ou dwe byen konnen l pou reyalize l. Si w pa byen konnen l, ou pa kapab reyalize l. Nèg la ta renmen pou l fè siksè nan dropshipping. L ap fè dropshipping, men li pa konnen egzakteman ki wout ke l dwe fè pou l fè siksè ansanm avèk dropshipping. It is not possible. You wanna be successful? You wanna know how much money I win? I made over $4 million the last 2 years online selling stupid things. Like, you can do it too. $4 million. I'm fucking Haitian, man. I don't speak proper English. I speak Creole 100%. I am black and dark, and I'm from Haiti. You feel me? I don't speak proper English, guys, but I still have 13 stores online, and I'm winning like crazy. I pay tax like anybody in the US, big tax, and I make the government happy because I pay them. Look, you can do that too. Èske sa mwen di m fè? Ou kapab fè l tou. Now, kòman ke mwen menm, mwen fè rive nan pozisyon, à l'âge de 25 ans, m ap kondwi yon machin 300 000 dola. M ap kondwi yon machin 100 000 dola, ok? M ap kondwi 100, 300, epi m gen yon lòt ankò ki koute 120 000 dola. Kòman ke mwen menm, mwen fè rive prèske, mwen gen machin ki prèske 700 000 dola, ki koute 700 000 dola la. Machin 700 000 dola antyèman. Kòman ke mwen menm a laj de 25 ans, ou menm ki laj ou ye? M toujou di tout moun, m ale m al fè yon seminè nan kominote ameriken an, m di, listen guys, whoever, where you from? M soti Florida, m soti Tennessee, m soti New York. Okay, well, how old are you? I am 35. How much you making right now? $25,000. Fuck, que te vas pa'l diablo, coño. $25,000 à l'âge de 35 ans? Que te vas pa'l diablo, coño. Asi non, non, asi non. Ou pa kapab genyen 35 an pou w ap fè 25 000 dola toujou, eh, non. Eh, w ap viv, ou pa menm kapab manje, w ap peye bil senpleman isit. Non, non. Guys, let me tell you one thing. Le moman ke ou reyalize nan ki pozisyon ke ou ye, w ap anvi chanje lavi w. W ap anvi chanje lavi w. Non, les Haïtiens, oh, m te gen moun ki t al nan tèl lekòl, li pa fè mwayèn. Cállate la boca, coño. Cállate la boca. Ou konn poukisa? Gen de fwa gen moun k al lekòl ki pa aprann, yo kreten. Gen moun nan pa pran san l pou l byen aprann, li p ap aprann. Gen moun nan parese. Gen moun nan pa sou aprann, gen moun nan se dèyè fanm l ale, gen moun nan se li pa gen tan pou l pran klas la, se avèk fanm l ap tèks. Li pa fè mwayèn, e pa klas la bòdè pa m, se li menm. Ou menm ou pral koute, oh entèl t al aprann m pa bezwen al fè l. W ap mouri nan povrete, egare, ou enfliyanse pa stupidity e povrete. It's crazy. It's crazy. Èske se manti m fè? It's crazy. Look, guys. M renmen lavi anpil. M pral di w poukisa m renmen lavi. M renmen lavi, rezon ki fè m renmen lavi, se paske, look, petèt mwen konprann lavi. Mwen konprann lavi nan yon moman, nan yon pozisyon, kote ke e pa tout moun ki kapab konprann li. Look, kisa k lavi an jeneral? Lavi, well, lavi se kote ke ou jwenn pwoblèm, difikilte, ou jwenn traka, ou jwenn obstak, epi ou travay sou yo. Ou pa kriye, ou pa lage kò atè, ok? Gon moun ki di, gon moun ki di yon bagay, m byen kontan sa. I love you guys, I love you. Nèg ki pale m ap di w, ou pa konnen kiyès mwen ye. Guerrier Laria Wilguens. I love you my brother, you don't know me right? So, Mister Wen ap viv nan penthouse. M rete nan gwo apatman, m ap viv nan penthouse. M peye 8000 dola le mwa pou m viv la. C'est très cher, hein? Sa vle di, it's not a normal life. M ap viv nan city, I'm a city boy. Mwen se yon city boy. Èske se tout moun ki ka viv nan city? Ban, reponn kesyon sa. Èske se tout moun ki kapab viv nan city? E pa nenpòt ti doktè non ki kapab viv nan city, li koute anpil lajan, fòk ou fè lajan. On nèg k ap fè 200 000 dola vin rete la, w ap vin mouri avèk nan povrete. Ou pa kapab ap fè 200 000 dola pou vin rete nan city, brother. Ou pa fè lajan. On nèg k ap fè 200 000 dola, si w vin rete nan city, w ap pòv. Hein? So, look, brother, ou pa bezwen touye, oh, misye nan parking, l ap pale. Ou pa nan gwosè yon parking ke Mister Wen ye. M ap viv nan penthouse. Sa se 8000 dola le mwa, sa se moun ki byen viv ki kapab rete la. M ap kondi yo 300 000. Ou pa wè se yon 300 000 dola machin ki kanpe la? Ou pa wè yon Range Rover kanpe la? Ou pa wè sa? Look, ou pa kapab rive nan pozisyon pou w ap di tèl bagay, tèl bagay. Dèfwa ou dwe, talè m ap di nou dwe itilize lojik nou. Nou pa vle itilize lojik nou. Hein? Nou pa vle itilize lojik nou. On dwa itilize lojik, ok, pou nou kapab reyalize siksè. Lè w gade ou wè moun pòv la, brother pa m, se ap fè l pòv, wi. Li pa gon mantalite de grandè. Si w pa gon mantalite de grandè, se nan povrete w ap rete. Kounye a la ou pral kite, oh mezanmi, mezanmi Mister Wen, mezanmi Mister Wen, vin bay èd Ayiti pou m al bay, pou m al ba w èd, pou m al bay pitit ou èd Ayiti. Que te vas pa'l diablo, coño? ¿Qué tú haces? Que me voy para la iglesia, eh. Hermano, así no, hermano. La vida no es así. Soy rico, coño. Rico. Super rico, hein? 305 846 96 46. Se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m, rele m, and I will show you the way to success. Ok? 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen, rele m, and I will show you the way to success, guys. You wanna be successful, you wanna have everything in the world, you wanna have the most amount of money that you want to have, rele m nan 305 846 96 46, 305 846 96 4, 846 96 46, 305 846 96 46. Se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m kounye a la, m ap bati yon store pou ou mete pwodui sou li. Epi de la, 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m. So, guys, it's crazy, man. Woo! It's hot, man. 305 846 96 46. Rele m kounye a la, I will show you the way to success. M ap montre w wout pou w kapab reyalize siksè. M ap montre w kòman pou w fè vrèman vre fè siksè. Ou p ap kapab fè siksè si w pa gen mantalite pou fè siksè, si w pa vrèman vre renmen moun k ap fè siksè, e si w pa travay pou w kapab fè siksè. 305 846 96 46. Rele m kounye a la, and I will show you how to become the next version of yourself, the biggest version of yourself. An nou enspire, enfliyanse lè Ayisyen parèy nou pou nou kapab devni plis gran, pou nou kapab genyen plis gwo bagay, pou nou kapab grandi plis wo, pou nou kapab fè sa nou vle fè nan lavi. In fact, let me show you something, guys. Let me show you something. Rete la, rete la, rete la, rete la. Kite m retounen moute machin nan pou m kapab moute anlè a, apre sa m ap desann. M al montre nou bagay. Because I want to inspire you guys. M pral montre nou kote m rete, pase gon ti tenten k ap pale, m bezwen enspire l, pase lè nèg yo nan povrete, ou bezwen devlope mantalite yo pou yo kapab vin devni gran, pou yo kapab fè siksè nan lavi yo. Ok, 305 846 96 46, 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen. Se la ke ou kapab kontakte m, rele m kounye a la. Let's go guys, m pral montre nou penthouse, m pral montre nou bagay. After, m ap desann apre pou nou kapab soti, hein. Something, man. Multi-million dollar lifestyle. À l'âge de 21 ans, m ap viv la, hein. Bagay pou ta enspire w ap touye tèt ou. M pral montre w kòman pou viv. Kòman pou enspire tèt ou pou fè milyon dola, hein. Jèn ayisyen, milyonè. Se pa show off m ap show off non papa. M vle w milyonè tou. Ou p ap kapab milyonè menm kote a, paske mwen menm li pran m du tan pou m fè lajan, hein. 305 846 96 46. Let's do something. Let's inspire ourselves, guys. Ann nou avanse. Paske siksè posib. Si ke nou travay pou nou fè siksè, si ke vrèman vre nou believe ke yon moun kapab fè siksè, nou believe yon lòt ayisyen parèy nou, hein. So, w ap kapab rive lwen nan lavi, m pral montre w, hein. Let me show you something, guys. Gade, tankou se kote wa rete, hein. Ann nou gade, ban m montre w bagay. Tankou se kote wa rete. E, look. Tankou se kote wa rete. Get this, guys. Woo! Clean to church. Pou m al vizite legliz Bondye, hein. 305 846 96 46, guys, se nimewo telefòn mwen. Se la ke ou kapab kontakte m. Rele m kounye a la, m ap bati yon store pou ou, mete pwodui sou li. Epi de la, m ap montre w egzakteman kòman pou w kapab reyalize siksè. E rèv mwen se pou m enspire w, enfliyanse w. Petèt m antre w nan yon biznis, m bati store a pou ou, mete pwodui nan li, epi kenbe men w jiskaske w kòmanse ap fè lajan. M ta renmen pou tout moun rete la jiskobou du live because this is going to be crazy. I want you to have good time. Wè, 305 846 96 46, rete la jiskobou du live, hein. 305 846 96 46, let me go inside of there. M pral montre w kisa yo rele yon vi, yon vi, hein. Excuse me. How you doing? Awesome. 305 846 96 46. Oh my God, mashallah, walhamdulillah, Allah akbar, el. Woo, mashallah. Gade, guys. Gen yon vi, gen yon tip de vi, guys. Oh, manman. Gen yon tip de vi, se la ke kote m ap viv, hein. M ta renmen pou tout enspire pa sa ke nou wè. Lavi bèl anpil. Li bèl. M pa konnen si sa fèmen, let me see. I think it's past 6. Okay, it's open. So, oh my God, mashallah. Alhamdulillah. So, guys, mwen gen 25 an, à l'âge de 21 an, m vin rete isit la la, e mwen eksperimente anpil bèl vi, e à l'âge de 21 an, mwen fè anpil lajan nan vi m. Mwen se premye Ayisyen a laj sa ki montre nou ke, look, it's possible, ou kapab reyalize, ou kapab fè, ou kapab devni tou. So, se pa show off, se senpleman m montre nou, look, gade yon bèl ti vi ke nou tout kapab viv tou. Èske se manti? Gen bèl vi, hein? So, ann nou fè yon ti gade, m pral montre nou. Look, guys, e sa se bèl bagay. Se bèl bagay, mesye. Konbyen moun ki renmen jwe ti gòlf, bagay sa yo? Ou ka vini la ou jwe ti gòlf ou, hein, pran jan ti plezi. Look, anlè a la, m nan 16èm etaj, 16èm etaj, hein? A laj sa, mwen menm, ki pa gon manman rich, ki pa gon papa rich, ki bati pwòp vi mwen menm. Gade tip de vi ke nou viv, ou kapab viv li tou. So, se pa pou show off, nan tout moun k ap pale w de e-commerce, e kòman pou fè lajan online, mwen montre w kòman egzakteman kòman pou rive nan pozisyon sa yo pou kapab. No. No, I don't. So, yes. 305 846 96 46, guys. Se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m, and ou kapab vini. Look, gade tip de vi ke mwen menm mwen viv, hein. M nan mitan building, ok? M nan mitan building, it's nothing else but greatness. Gade yon lifestyle, guys. Se sa m ap di nou an, anpil moun gen dwa bagay, yo pa konprann. Tankou gen moun ou wè ki vini, e ki ap pale tenten, ki vini ki ap pale tenten, ou konprann? Gen moun ki vini k ap pale tenten, li pa rekonèt mwen, fòk mwen fè l konnen, ou konprann? Look at this, guys. Look at this. So, ann nou fè yon ti mache pou m al montre w zòn poul la. Ki se yon bèl, bèl, bèl zòn. Oh, let me show you this, guys. Ki bèl ankò. E se bagay ekstraòdinè. Wè, sa e kote pou kapab fè fèt and bèl bagay ekstraòdinè, guys. So, mwen gen 25 an, mwen pa gen 60 an, mwen pa nan 70 an kote m retired. E pa yon nèg ki retired ke m ye. Mwen fenk kòmanse ap viv lavi. A laj de 35 an, m ap pran fwen paske m ap gentan gen ase, m ap gentan gen ase pou m pa nan travay tankou se bourik. Epi m plen biznis because m gen real estate, ou konprann? Depi w gen real estate, ou gen, e m gen real estate Sendomeng tou, si w pa t konnen sa. M gen real estate toupatou. So, imajine w, a laj sa a, ok, lajan m ap travay pou mwen deja, ok. Ok, look at this. Sa se yon bèl vi, hein? Bèl vi. So, A laj sa, si ke mwen menm, mwen kapab viv yon vi, gade guys, m kapab viv yon vi nan level sa. Guys, non m se Juan, mwen se expert nan marketing. Mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo kapab fè siksè. This is a pool. Pool sa a cho, e pa dlo frèt li ye. Li cho, hein. M konn naje soti jous nan kwen lòt bò a la vin la. Anpil moun ap mande pou m fè blog, m pral kòmanse fè blog, but m gon kay ki ap bati, e so, lè l fin bati, I'm gonna do more blogs. Gade guys. E pa achte m achte kay ize dezyèm men non, se bati m bati kay. So, sa se yon lòt bagay tou pou konnen. So, guys, tout sa ou kapab fè, ou kapab reyalize yo, hein. Wè, look. Sa se Aston Martin k ap bati yon building la. M pral vizite l trè pwochènman lè l fini. Because, anyway, menm si m gen kay, m p ap janm sispann rete nan city because m renmen city lifestyle la. Konprann? Jis pou kapab enspire, e pa tankou m ap show off, m ap fè anyen. Ou gen dwa pa renmen m, ou gen dwa rayi m. But m nan level sa, m nan level sa nèt. Nenpòt sa w fè, whatever, m gentan gen gwo machin, m ap achte yon elikoptè trè pwochènman. Ok? So, m p ap di w nan ki peyi ke l ap pake, but l ap pake, li p ap pake isit. So, pou montre w ke, paske m ta renmen pou m fè anpil seminè nan tout zòn Karayib la antyèman. Look, trè pwochènman. Guys, it is possible. I make money, I make a lot of money. M fè anpil lajan. Look at guys. So, si w panse se m la espesyalman se pou m kapab show off oubyen whatever, pou m vin fè lajan avèk ou, ou chire. Ou pa menm bezwen rele m pou m bati yon store pou ou, oubyen pou sa ditou. Si w panse ke se sou bluff ke m ye, whatever, right? So, look. Ok, an nou fè yon ti avanse, kounye a nou pral anndan kounye a la. So, it's crazy guys, I just love it. Sa se yon bèl lifestyle. Konbyen moun ki renmen tip de vi sa? It's beautiful lifestyle. Moun ki pa renmen l, yo konnen sa se bèl bagay ke l ye. Ou dwe enspire pa sa. 305 846 96 46. 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen, se la ke ou kapab kontakte m, kite m soti pa la. Mesye, bagay serye, m ap pale w. Se chak 5 mwa m vin benyen nan pool sa, m pa gen tan. Konprann? Si w wè yon nèg gen tan pou l benyen nan pool, konnen se yon ti, yon nèg k ap travay avèk moun li ye, paske moun ki ap fè biznis pa dwe gen tan. Ou pa wè, chak apre 2 jou m fè live kounye a la nan Facebook, m pa fè live chak jou nan Facebook. M pa nan fè live chak jou, paske m gen okipasyon. Hein? Tout nèg ap di, oh, ou pa fè videyo mete nan YouTube. Moun ki fè videyo nan YouTube, se moun k ap manje nan YouTube, brother. Se moun ki ap fè ti lajan avèk YouTube. Mwen menm m p ap fè lajan avèk YouTube. M pa pral fè videyo nan YouTube. M pa gen tan pou sa. Si w wè m ta gen tan pou YouTube, konnen m ap fè lajan nan YouTube. M pa gen tan pou sa. Konprann? Look at this, guys. Sa se anndan la a. Gade. Kote pou fè reyinyon. M fè yon seminè la deja an 2019 la. 2019 la m fè yon seminè la deja. Ekstraòdinè. So, tout sa yo, guys, se bagay ou kapab reyalize tou, wi. Se pa sèlman mwen menm, non. Nou tout kapab reyalize yo, nou tout kapab devni gran, nou tout kapab gen sa n vle gen. But anpil fwa nou pa vle fè sa n dwe fè. Nou pa believe ke l posib. Nou pa believe yon lòt Ayisyen, hein? Nou pa believe, hein? Nou pa believe, my brothers and sisters. Anyen nou pa believe, ok? Si ke w pa believe ke l posib, ou kapab reyalize, ou p ap janm reyalize l. Ou pa believe yon lòt ti Ayisyen kapab reyalize l, kòman w pral fè reyalize l? Ki moun k ap enfliyanse w? Blan pral enfliyanse w? No, blan ap fè w travay tankou se ti bourik. Li p ap enfliyanse w pou vin devni gwo menm jan avè l. Blan ap mete w nan esklavaj. Blan ta renmen pou w rete nan esklavaj avè l. Blan ta renmen pou l pran mantalite w, pou l ap souse w, pou l ap epuize w, epi lè l pa bezwen w ankò, li revoke w. Blan pa bezwen w, li p ap enfliyanse w. Mwen menm, mwen enfliyanse w, paske m se yon nwa parèy ou, m pale menm lang avèk ou. M se yon Ayisyen parèy ou. Se bagay ou ta dwe bat bravo pou tèt ou, yon Ayisyen ki petèt nan pozisyon ki kapab kenbe men w. Now, guys, ou kapab rele m nan 305 846 96 46, m ap bati yon store pou ou, mete pwodui sou li, m ap kenbe men w jiskaske w kòmanse fè lajan. Epi de la, m ap montre w egzakteman kòman pou w fè siksè dan lavi w. Se pa mwen menm non ki pral fè w fè siksè, ou menm. Paske tout sa m ba ou yo, ou pral aplike yo. Men, si ke ou rive nan pozisyon, ou pa aplike sa m ba ou yo, ou p ap janm rive plis lwen ankò. Kòmanse la kounye a la, 305 846 96 46, 305 846 96 46, se nimewo telefòn mwen. Se la ke ou kapab kontakte m, la ou kapab rele m, poze m kesyon, di Mister One, I would like to be somebody just like you. M ta renmen devni yon moun k ap fè lajan, k ap fè siksè, epi de la pou m kapab rive grandè nan lavi m. 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m. Rele m. Pran ti pasyans pou m kapab moute anlè a nèt, paske m pral montre w kay mwen kounye a. Rete la, m pral montre w kay mwen kounye a la. Si w wè l fon ti kanpe, ou pa bezwen touye tèt ou. M ap moute nan elevatè. M pral montre w lakay mwen kounye a la. Ann ale. 305 846 96 46. 305 846 96 46. Pero el diablo, dan como que va. 305 846 96 46, se la ke ou kapab kontakte m, rele m, poze m kesyon, epi m ap montre w egzakteman kòman pou w kapab reyalize siksè, kòman pou w fè nenpòt sa w vle fè nan lavi, kòman pou w devni gran nan lavi. Ok? Pa kite tan pase, pa kite tan gaspiye. 305 846 96 46. 305 846 96 46. We gotta wait till the elevator stops moving before you can press your floor. Okay, now it's gonna go down though. Ok. So, it's crazy, guys. Ann ale. Ann nou kouri. Yeah, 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 yeah. Woo! Voilà a mi casa, guys. Bienvenue, ok? 305 846 96 46. 305 846. Gade, guys. Let me show you. Kite m moute sa la pou m kapab montre w downtown. View extraordinaire. Le view extraordinaire. Hein? View extraordinaire, guys. Look at this. Gade yon view, hein? So, imajine w ke si yon moun pa enspire pou l viv yon vi konsa. Ok? Sa e pa apatman 2000 dola, 3000 dola sa ye non, papa. E bagay serye. So, imajine w kapab gon vi konsa. 360 degre, hein? 360 degre. Ann nou retounen back. Ann nou soti deyò a. Paske gen lakou tou. Nou gen lakou anlè a. E pa sèlman atè nou gen lakou, nou gen lakou anlè a. So, ann nou moute la. Montre w. It is locked. Ok. Ouf. Mamma mia. Miren cómo que se ve. Ouh. Astronomik. Astronomik. Sa se yon view astronomik, guys. Ou konn pou ki rezon? Se pou m kapab enspire w. Ou menm k ap gade, ou menm ki petèt rayi yon lòt ki nan level. Ou kapab nan li tou. M gen 25 an. M pa gen 50 an. Se a 60, m kwè se 63 an moun retired isit. M pa gen 63 an m ta di m ta retired m ap fè lajan. Epi lajan yo bay moun nan retired pa kapab peye kay sa yo. Ou konprann? So many. Astronomik. Bon m montre w wi, rete la. 360 view. Ann ale la, 360 view, hein. 360 degre, hein. Waaww! 360 degre prèske, hein. 360 degre prèske. Ooh! 360 degre prèske. Ok? Sa se pati nan apatman sa a ki plis chè aktyèlman la nan zòn kote m rete la. Pati nan apatman sa a ki plis chè. Pou ki rezon petèt m rete la? I love it. M renmen view. Sa enspire m pou m kapab kreye. Sa enspire m pou m kapab devlope. Pri l koute a tou fè m konnen ke m dwe travay plis toujou. Paske tout tan m travay plis toujou, m kapab moute plis wo. Petèt pi devan m kapab al rete nan penthouse ki koute konbyen? Hein? Konbyen yon penthouse petèt koute 4, 5, 25 mil dola. Ban m montre w pa lòt bò la silvouplè. Si w gade pa lòt bò la, gade pa lòt bò la silvouplè. David Beckham rete nan building sa a, pa lòt bò la, ki pa dèyè building sa a. David Beckham achte sa pou 25 milyon dola epi li gen yon pò elikoptè nan li. Epi gon ti malere ki sot kanpe talè a la ki di, oh, oh, nan parking ou rete. David Beckham ki kote l pake? Pa nan parking li rete tou? Men li genyen tèt kay sa a, anlè building sa lòt bò la a, ki koute l yon kesyon de 25 milyon dola. Nou menm les pauvres, nou trè skeptikal ki fè nou nan povrete. Se afè pitit nou se blan k ap ede nou. Se blan k ap ede pitit nou Ayiti anpil fwa paske nou pa vrèman vre gen yon mantalite de grandè, nou pa gen yon mantalite pou nou rive lwen, nou pa gen yon mantalite pou nou devni yon moun ki plis wo nan lavi. Guys, it is possible. Look, ou pa bezwen rayi m, ou pa bezwen maltrete m pou sa ke mwen menm mwen ye jodi a la. Mwen ap kondwi yon machin 300 mil dola, ou kapab kondwi l tou. M rete nan yon building apatman 8 mil dola le mwa, ou kapab rete tou. Ban m di w yon bagay ou pral sezi. Machin mwen an koute m 5 mil dola le mwa. Ok? Yes, asirans machin mwen an koute m 2 mil dola le mwa. Kote m rete la koute m 6, prèske 7 mil dola plis bil kouran li nan 8 mil dola le mwa. Ok? So, fòk mwen ap fè lajan pou m viv vi sa. Èske se manti ke m fè? Èske m kapab, èske m kapab viv vi sa si m pa kapab fè, si m pa fè lajan? Ok? Fòk ou ap fè lajan pou viv vi sa. Èske se manti m fè? Look, 360 degre. Di m ki nèg k ap pale w de e-commerce, dropshipping aktyèlman la ki viv yon vi astwonomik konsa. Gen nèg ki vin ap fè bagay sa yo se apre m. Mwen m gen 3 zan depi m rete la. Lòt bagay ankò m ap di w. Bonswa madam Nadou. So, lòt bagay ki m ap di w kounye a la, ou pral kontan anpil. Look. Non tout nèg k ap pale de dropshipping, e-commerce. Mwen sèl k ap kondi yon machin, yon Porsche 120 mil dola, yon McLaren 300 mil dola, yon Range Rover 100 mil dola, ok, epi m gen yon lòt ti machin ankò ki koute m an kesyon de prèske 60 mil dola. So, guys, Non tout nèg k ap pale w de dropshipping oubyen whatever, kenenpòt sa w tande a. Mwen menm ki genyen envestisman Sendomeng, m pa bezwen site lòt peyi a paske m pa vle pou n al kraze, n al boule, men gen bagay, ou konprann, m gen envestisman Sendomeng, isit, se pa show off m ap show off. M vle di w si m kapab fè l, ou kapab fè l. Se pa tankou m vini la m vin dè lajan nan men w. Ou pa gen lajan pou peye m. Konbyen lajan ou gen pou m fè devlopman pèsonèl ou? Tèt nou di anpil fwa. Fòk mwen gen pasyans anpil pou m devlope tèt on moun wi papa si l di wi menn. E pa tout moun ki kapab soti nan mizè pou l vin fè siksè konsa fasilman non paske lè w nan mizè ou gen mantalite de mizè brother pa m li difisil. Paske w gon mantalite de mizè menm si nenpòt sa w fè mari w ap anpeche w fè siksè. O m di w non piga w al envesti, m di w non piga w al fè tenten konsa, w ap gaspiye tan w nan entènèt. Mari w ap anpeche w fè siksè. Èske se manti m fè? Anpil fwa se madanm nan. M di w non, ou gon moun ki negatif bò kote w. Kòman w pral fè fè siksè? Hein? Mennaj ou. Oh, m di w non, m di w piga w al fè, oh, pa okipe moun, pa al fè bagay konsa. Non, ou p ap janm reyalize siksè. Paske lè w soti nan mizè, ou gen de seri de vye moun ki bò kote w, bòdè pa m, ou pa fasilman kapab fè siksè. M kite kay grann mwen, m di monchè, m kite, wi, m kite kay grann mwen, m di grann mwen, listen, I cannot stay there. Grann mwen di tout lajounen ou nan vye konpitè, w ap bagay, konnen Etazini se yon bagay li ye, Etazini se yon peyi tè glise li ye, m wè w vle rich, kote w pral rich sa. Grann mwen te konn ap di m sa, m kite kay grann mwen. M kite kay grann mwen, m fè 1 an m pa janm rele l, m pa janm fè yon pa. M rele manman m, m di manman m pa kapab rele w kounya la, m vle fokis nan tèt mwen, m pa fè yon pa, m fokis nan tèt mwen. And guess what? Si w pa kapab fè sa brother pa m, siksè e pa pou ou. E pa pou ou. Si ou menm ou se yon fanm, mari w ap di w non pou w pa fè yon bagay brother pa m, mari w ap fè siksè wi but ou menm never. L ap pilonnen w. M pral di w bagay, yon lòt bagay ke m pral di w kounya la. Ou menm ki se yon gason, madanm ou ap fè plis lajan ke ou menm, ou pa nan fanm. M ap rive m ap pran l. Fanm renmen nèg ki gen plis lajan anpil fwa. M ap di w sa e pa manti m ap ba ou non anpil fwa. I'm sorry, m pa t ap di sa, I'm sorry, e pa sa m t ap di. M vle di w pou fè lajan, ou konprann? Pa kite fanm ou ap fè plis lajan ke ou. Met gason sou ou, ou se yon gason. Ou se yon gason. Epi, lè w se yon antreprenè, fanm respekte w papa. Ou se yon antreprenè, bode pa m, ou se yon lòt jan. Ji natirèl ap fè pou ou. Ou nan ofis ji natirèl ap fè pou ou. Lè w se yon antreprenè, ou se yon antreprenè w ap pale avèk de kliyan, fanm ou respekte sa. Konprann? Lè w se yon antreprenè, ou gon viv, ou gon lòt tip de vi ke ou viv bòdè pa m. Fanm ou plis kyè pou ou, li pa ta renmen pou l pou l pèdi w. Misye pa konprann. Èske w wè kote m ye a? Èske w wè kote m ye a? Li enpòtan pou w fè yon bagay ki plis wo, ki plis gran. Li enpòtan pou devlope tèt ou menm nan yon lòt pozisyon, pou fè bagay ki mèvèye. Ki bagay ki mèvèye konsa? Brother pa m, se pa bagay ki mèvèye an sen kòb la non. M rive nan yon bank, I swear to God, e pa tankou m pral, ou pa wè vès mwen sou mwen, m pa kapab fè manti brother. M al nan yon bank, m fè yon tranzaksyon pou machin ke m achte a nan bank lan. Nèg ki nan bank lan, misye gen yon kesyon de 32 ans, misye rive nan pozisyon, li sezi, li di ki laj ou? M di misye m gen 25 ans. Misye di konsa brother pa m, I need to meet with you. Look, nan 3 jou misye vin jous downtown Brickell ansanm avèk mwen. Ok, nou gon bank la, bank sa fèmen paske coronavirus la, ou konnen zòn sa son zòn ki trè popile, yo pa vle, yo pa, gon pil bagay ki fèmen. M al jous byen lwen wi, nan yon bank. Nèg la sot jous byen lwen, ok, pou l vin rankontre m nan downtown nan, yon nèg ki son bankè. Ou ta di nèg la etidye banking, nèg la konn lajan, li konn finans, nèg la etidye finans. Non, e pa konn finans ki enpòtan an, se èske ou konn kòman pou w aplike de seri de teknik, estrateji, metòd nan lavi pou w kapab reyalize masiv siksè. It is possible guys. It is possible. Moun ki ta renmen rele m nan 305, rele m nan WhatsApp kounye a la 305 846 96 46, 305 846 96 46, rele m m ap bati yon store pou ou ankò. M ap ba ou yon training egzakteman sa w bezwen konnen. Si w pa pran l jiska lafen ou pa gen dwa fè siksè. Si w pran training mwen an ou pa fini l ou p ap fè siksè papa. Si w pa t byen apran training mwen an, ou p ap fè siksè papa. Si w pa aplike sa m ba ou yo, ou p ap fè siksè papa. Pa gen okenn kesyon nan sa. Ou vin pran training nan nan men m, ou pa aplike l, ou p ap fè siksè. Ou vin pran training nan nan men m, ou pa fini l, ou p ap fè siksè. Brother pa m, teknik yo se yon nòd yo ye. Bagay yo se 1 2 3, si w sote youn, ou p ap reyalize siksè. Look, gen moun ki pa janm konprann. 90 pousan moun k ap pran klas online pa fini klas la. Pase lòm, men kòman nou fonksyone, espesyalman nan kominote nwa nou yo, nou plis fokis sou destinasyon an, nou pa fokis sou wout la. M ta renmen al Pòtoprens, men ki wout pou m fè pou m al Pòtoprens? Vrèman vre, èske wout la bon? Èske vrèman vre wout sa ke m ap fè a bon? Èske pa gen yon wout ki plis kout? Nou pa fokis sou wout la, nou fokis sou Pòtoprens. O, m fokis sou lajan, m pa fokis sou kòman pou m fè lajan. Kisa m dwe fè? Èske m fè l byen? Nou pa fokis sou sa. Guys, it is possible for you to become successful. Success is possible. You can acquire success. You can claim success. You can manifest success. You can win success. But the thing is, in order for you to win success, you need to do something that you don't want to do. Something that you never wanted to do in your life. Yon bagay ke ou pa janm vle fè, yon bagay ke ou p ap janm damou pou ta fè, se li menm ki kapab fè siksè. Gon Ayisyen ki rele m, misye ap esplike m kòman li menm li fè fè siksè. Misye di Mister One se pa aksidan m fè siksè. M di sa k pase? Misye di Mister One ban m di w, yon bagay ke m pa t tèlman renmen, koute wi silvouplè. Misye di m yon bagay ke m pa t tèlman renmen, m oblije antre nan li, m al eseye fè l. Lè m rive m ap fè l, m ap fè l, mwen jwenn difikilte, but m kontinye fè l menm si ke m pa vle fè l. Pandan ke mwen menm mwen fokis nan lòt bagay, men m bay tan nan li menm tou. Epi l di konsa li pete plafon nan li. So, siksè posib. Hein? Siksè posib. But the thing is, si ke ou pa ba li tan, ou pa pran pas, ou pa frape w nan sa w ap fè, ou pa antre w nan sa w ap fè, ou p ap reyalize siksè. Mesye, ban m di nou yon bagay. Majorite moun ki achte yon liv ki di, oh, m te achte yon liv, m gen liv Napoléon Hill la, li pa janm fin li l non. Li gen 2 zan li pa janm fin li l. Mesye, ban m di nou yon bagay, mesye. Lè nou tande yon moun pa fè siksè, piga nou jije, tande. Moun ki pa fè siksè a, se li menm ki fè l pa fè siksè, wi. Nèg la di l achte liv Napoléon Hill la. Èske w fini l? Ki nèg ki dènyèman achte yon liv la, mezanmi? Silvouplè, fè m konnen. Ki nèg ki achte yon liv dènyèman la ki fini l deja? Mwen menm m achte yon liv, mwen fini l nan yon semèn. E ou menm, di m ki liv ke w achte, ou fini l deja. Li pa fasil paske vrèman vre ou pa vrèman vre konprann e renmen wout la. Ou pa renmen wout siksè a, ou plis renmen mo siksè a. Ou renmen lajan an. Ou renmen rezilta a. Èske w konprann? Parlons français s'il te plaît. I don't speak French. Je ne parle pas français. Je parle un petit peu, hein, un petit peu, hein. Je ne parle pas beaucoup de français. Now, e pou rive nan pozisyon pou kapab reyalize siksè, ou dwe fè tout sa ke ou dwe fè pou kapab reyalize l. It is possible. Li posib pou reyalize siksè. Li posib pou kapab genyen siksè. Li posib pou kapab genyen lajan, bèl machin, bèl kay, bèl moto, menm avyon ou kapab genyen, elikoptè. Ou kapab genyen sa ou vle genyen, but the thing is, pou w kapab genyen l, gon travay pou w fè ou menm ou pa janm fè l. Fè wout la. Hein? Fè wout la. Now, rèv mwen an jeneral, se pou m rive nan yon pozisyon kote ke m kenbe men w. Petèt moun ki di pou m pale franse a, m kwè se, m gon pil Afriken ki nan gade m, ok? M gon pil Afriken ki gade m, so m gon pil Afriken ki pran klas nan men m tou. Thanks God. Mèsi Bondye, mèsi Letènèl. Poukisa? Paske nou gon pil Afriken ki rele nou, ki di konsa, monchè, m wè w avèk tout de zye m, mwen chache konprann anpil nan sa w ap di yo, m pral aplike yo nan lavi m. Kisa sa fè? Lè m di w mèsi Bondye a, look, pou wè w rive nan pozisyon kote w ap touche lòt orizon pou w ap montre lòt moun, lòt nasyon, ki pa menm nasyon pa w la, w ap montre yo kòman pou yo reyalize siksè, se gwo bagay ke li ye. Sa ban m fyète ke m kapab rive kenenpòt kote m di m se Ayisyen. Lontan m te pè pou m di, ah, monchè m se, kounye a m rive kenenpòt kote, m di yes, yo soy haitiano, kòman ke, ay, tengo miedo. Ah, sí, claro, tengo miedo, esa vaina está. Tengo miedo, hermano, claro. Depi w wè m rive yon pozisyon, ou wè m, depi w tande m ap pale an espanyòl, konnen m pa kontan. Depi w tande m ap pale an espanyòl, konnen yon bagay manke rive m. De bagay sa yo. Depi w wè m ap pale, ou wè m chanje lang, konnen m pa kontan, m fache avèk yon bagay. Depi w wè m rive, m chanje lang tou, konnen ke yon bagay manke rive m. Petèt yon malè. M manke tonbe, m panse m ta pral tonbe anba. So, 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen. Se la ke ou kapab kontakte m, rele m, epi de la pou w kapab reyalize siksè nan lavi w. Lè sa ou kapab viv yon vi prèske menm jan avèk mwen. Epi de la pou w kapab fè siksè. Rele m nan 305. Sa m fè, mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo viv, bati store online, vann pwodui online, e fè siksè online. Moun ki mande m pou stock la, mwen pa yon gambler. Yon gambler se yon moun ki tankou, stock se tankou se bòlèt li ye. M pa gen aksè sou la, m pa gen kontwòl sou la. Ok? Pou rive, hein? Pou rive nan pozisyon kote ke, pou rive nan pozisyon kote ke w ap fè lajan nan stock, se lè l moute. Oubyen, èske w wè kote m ye a? Lè l moute, ou pa gen kontwòl sou li. Èske w kapab fè l moute ou menm ou? Non. But m pa gen kontwòl sou li. Men èske si m ap vann yon pwodui, m kapab fè maketing, m fè moun anvi achte l nan men m? Wi. Ok? Wi. Gon moun ki di konsa lè yo rele m mwen pa reponn. Monchè ban m di w. Sa k rive se ke ou kapab rive nan yon pozisyon kote ke ou rele m nan moman ou rele m nan petèt m okipe. Ok? M ap retounen apèl ou si w rele m ankò. Si m te ou menm men sa m t ap fè. M t ap kouri ekri Mister One, m t ap di hey, non m se Robens Elias. Mwen te anba live la bòdè pa m, m te rele w yon fwa deja, m pa t jwenn ou, silvouplè pick up mwen. M ap rele w menm kote a. E pa manti non. Depi ou rele m, ale ekri m kounya la. Pase nan lavi se pèseverans ki fè moun rive nenpòt bagay wi. Ou te eseye yon premye fwa, ah monchè, e petèt misye, m jwenn yon ti, misye poko rele m back. Pou ki rezon? Petèt lè m te rele l la, li te nan yon sesyon, oubyen li t ap fè yon bagay, li te nan yon reyinyon, li t ap pale avèk yon moun. Ah ok, pa gen pwoblèm. M bezwen rele misye ankò. Pèseverans fè nou reyalize siksè. Now, kisa k kapab fè w pa reyalize siksè? Se lè ke ou rive nan yon pozisyon, ok, hein, se lè ke ou rive nan yon pozisyon kote ke ou fache, ou give up nan bout wout. Brother pa m, ou pa reyalize siksè paske ou give up. Tout moun di yo echwe lè yo give up nan bout wout. Brother pa m, ou pa kapab reyalize siksè lè w give up. Ok, èske ou wè kote m ye a? Nimewo telefòn mwen se 305 846 96 46, 306 96 46. 9 è legliz la ye brother pa m, fòt la dedan m prale la e, nan 30 minit m kapab fè l, paske m pral ap super car. So, 305 846 96 46. So, m ta prale bonè, so pou ki rezon m ta prale bonè a, m te just te bezwen fè live la bonè, lòt bò a m ta pral fè live la. But m deside fè l anvan ke, anvan sa, ou konprann? So, men se 9 è legliz la, so, ou konn kòman bagay yo ye. 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen. Rele m and I will show you the way to success, guys. M ap ansenye w egzakteman kòman pou fè siksè, kòman pou kapab reyalize siksè. But m pa kapab fè siksè a pou ou, m pa kapab fè w fè siksè san ke ou menm ou pa pran responsablite w pou fè siksè. Ou p ap kapab fè siksè si ke ou pa mete tout ou nan sa ke w ap fè a pou fè siksè. Ou p ap janm reyalize siksè si w pa reklame siksè. Si w pa gen yon plan, ou p ap kapab fè siksè. Se moun ki gen plan ki fè siksè. Fè siksè se youn, gen yon plan pou rive sè siksè a se 2. Ok? Tout moun, rele m nan 305 846 96 46. Epi nèg ki te pran klas la grat, e ki te pran e goute klas la, ki te goute premye e nimewo 2 klas la, yo, ou gon responsablite kounye a la, se fè yon videyo, di Mister One, ban m feedback ou de klas la. E Wood Belizaire, ou te goute klas la, di m feedback ou. Èske w panse yon moun ki goute nimewo 1 e nimewo 2 klas la kapab fè siksè nan lavi l? Èske l te motivan? Èske l vrèman vre rive sou moun? Fè yon videyo, pale avèk mwen. Pou ki rezon m di w fè yon videyo? Paske m ta renmen etidye, ok, jès figi w. Paske m ta renmen gade si yon moun ap bay manti oubyen si se flate l ap flate yon lòt. M ta renmen pou pale verite avèk mwen. Di Mister One, yow, m pran klas la gen bagay. Paske gen bagay vrèman vre. Men si pa gen bagay tou, ou di Mister One, monchè, e, gon kote w te rive nan klas la, ou pale vit, m pa t gentan tande, m panse l ap pase sou anpil moun konsa. Ok, èske w wè kote m ye a? 305 846 96 46, klas sa a, se yon klas ekstraòdinè, klas 2021 an. Look, I'm telling you, I'm not releasing it yet until ou vin di m kisa w te wè nan klas la, kisa l, kòman l kapab chanje lavi moun. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk mwen, abòne. Pou ki rezon? Paske chak fwa m fè live, ou ta renmen jwenn yon notifikasyon. Si w pa janm abòne, si w pa janm like, si w pa janm kite kòmantè, si w pa janm pataje, Facebook p ap notifye w paske Facebook panse w pa enterese nan sa m ap fè a. Humm. 305 846 96 46, 305 846 96 46. Ankò, fòk ou a e like, pataje, epi kòmante e nan live mwen, oubyen, hein, pou kapab rive nan pozisyon pou jwenn notifikasyon, paske Facebook deside konsa. Ok, pa bliye, nimewo telefòn mwen se 305 846 96 46, 305 846 96 46, epi n ap di, mache! Siksè! Kite m al di l deyò a pou m gade si l ap prale. It's crazy guys, an nou di l. M gen yon sofa la, m gen yon sofa pou m kapab chita. Dèfwa se la ke m chita. So, an nou di, mache! I reponde lòt bò la. Gen yon bèl eko nan zòn sa la, i ekstraòdinè. Bèl eko, bagay sipè espesyal. Gade bèl ti machin k ap pase anba la. So, lari a bèl anpil. So, ekstraòdinè man, I love it. Gade, gade, gade yon lin trafik. Se sa fè m pa renmen pran lari pou m vin downtown paske la, li trè okipe. Gen Ayisyen m di m konsa yo pa renmen zòn sa paske li trè okipe. Vrèman vre, se verite. Li okipe anpil. So, kenbe la pa lage guys, se te yon plezi pou Mister One la ansanm avèk ou. Mèsi anpil, orevwa. Si w ta renmen pou m bati store a pou ou, rele m kounye a la, vin chanje lavi w, ban m mete w nan yon pozisyon, ban m bati yon biznis pou ou, ban m montre w yon teknik, yon estrateji. M ap ba w, si w ta renmen vann pwodui ki Etazini, ou pa bezwen gen pwodui yo fizikman. Depi nan men founisè a, pwodui a gen dwa vann 10 dola, ou menm ou vann li pou 50 dola, yon moun achte l nan men w pou 50 dola, 40 dola rete nan men w, epi 10 dola pral jwenn founisè a, avèk tout enfòmasyon kliyan pou founisè a kapab voye l ale ba li. 305 846 96 46, 305 846 96 46, se te nimewo telefòn mwen, se la pou kapab kontakte m. Epi m ap di tout moun mèsi anpil, orevwa, mache, 5 5, yes! Woo! Yes, kenbe la pa lage guys, mèsi anpil, orevwa, bye bye. I have to go, I gotta go to Fort Lauderdale. Mèsi anpil guys, thank you.